Bondye beni nou, m salye nou trè fò, kèlkeswa moun k ap gade videyo sa. Nou gen yon vèsè ke nou vle pataje ansanm avèk ou maten an. Deja nou se frè Richerly Jean Louis. Nou santi sou kè nou pou nou pataje tèks sa ansanm avèk ou ki gen anpil reyalite ladan l, ki gen anpil pwisans, anpil bagay ke w dwe dekouvri ladan l. Nan Ezayi 53, vèsè 5, li di, Mais il a été blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités, et que le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. M pataje vèsè sa, se sitou pa rapò avèk sijè ke n ap trete kèk jou. Se sitou pou moun kòmsi ki te gon alyans ki te fèt sou lavi yo oubyen swa gon espri ki te reklame yo, swa pou yo te manbo oubyen pou yo te ougan, ou dimwens pou chak moun kòmsi ki te wè ke li te rantre nan relasyon nan dòmi epi gen de dega ki fèt sou lavi li. Pa bliye ke m t ap di w e dega ke sa fèt nan lavi anpil moun, sitou nan kestyon alyans ki fèt nan sonj yo, nou te di ke sa li kapab, si moun nan pa ta ankò marye, l ka anpeche ke l marye. Si moun nan ta marye deja, l ka anpeche ke l anfante. E pa bliye ke il y a ce qu'on appelle les esprits des eaux, e se yo souvan manifeste sou fòm sa. Se souvan lòske anpil fwa moun nan nan somèy li epi li rantre nan yon relasyon. Pa bliye ke gen de ka nou viv, lè w pran kòmsi yon fwaye pa egzanp, de moun k ap viv, epi w wè mari a pa janm ka alèz ak madanm oubyen madanm nan pa janm ka alèz avèk mari a. Anpil fwa, swa madanm nan l ka gon yon lyen avèk yon espri. Sa m ap di a, anpil moun konnen l, gen madan marye pandan l dòmi, l wè swa yon mesye vini rantre nan relasyon avè l souvan. E dèfwa l ka menm pran fòm mari l. E lòske jan de bagay sa yo pwodui, e nou te di ke ou ka gade ou wè moun nan gen yon maladi ki vini, swa l vini sou fòm enfeksyon, e ki pral devlope menm lòske l ale nan medsen, yo ba l medikaman, e ke w wè medikaman pa fè anyen pou li, li ka soulaje l, men enfeksyon an toujou rèd sou li. Donk nou te di ke se sèlman la main puissante de Dieu ki kapab geri moun sa de maladi sa. Ah wi, sa m ap di a la, se eksperyans. Donk, ou pral rive yon lè, doktè ka menm di w fè kansè nan matris ou, tou sa. Gen anpil kis, fibwòm nou te di ki pa vyen de Dieu. E se anpil fwa se nan lè lyen, se nan rapò nan dòmi yo. Byeneme frè e sè, antanke kretyen, antanke moun ki gen lavi de Jezi, donk gen bagay nou pa dwe dakò nan vi nou. De pran otorite paske l di, il a été blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités, et que le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Aben, donk li di se gras avè blesi Jezikri yo nou geri. Non sèlman geri de maladi sa ki se peche, men nou geri de maladi fizik yo, paske le sang de Jésus, li ban nou yon pouvwa, li ban nou yon otorite, e li gen efikasite pou ke l geri nou de kèlkeswa tip de maladi. E pandan ke w ap gade videyo a la, kèlkeswa maladi ki ta nan vi w, m deklare ke le sang de Jésus geri w kounye a o non de Jésus. Donk nou te di ke, kòman w ka konprann? Ban m ba w yon reyalite. Ou wè pandan m ap pale la, gen moun kòmsi lè l dòmi, epi non sèlman se pa sèlman l wè l nan rapò seksyèl, se pa sèlman sa, li konn dòmi, moun nan pa gen timoun, epi l wè l ap bay timoun tete nan dòmi. Oubyen l wè l ansent. Gen sa yo rele fwa espirityèl. Fwa espirityèl la se yon moun ki gen yon rapò avèk yon espri, e yo rele sa li dans le spirituel, yo di se yon fwa espirityèl. Donk, se youn nan rezon ki fè ke w ap wè gen anpil jèn fi ki konn fiyanse epi fiyansay yo kraze. M sonje gen yon jèn fi nou t ap priye pou li, epi gen yon demon ki te posede l, nou t ap chase l. Epi espri a di w pa wè m kraze maryaj, m kraze fiyansay li, donk sa vle di li gen yon lyen avè l deja. Ou ka wè ke kèlkeswa jèn gason ki vini sou wout li, epi se gade w gade w wè, e nan yon ti tan fiyansay la kraze, yo pa vle rete, moun sa pa ka marye. Donk espri a bloke maryaj li. E si toutfwa ke l ta rive marye, gen yon bagay ki ka fèt, se swa l pa ka anfante. Paske, ban m di w, anpil fwa w konnen moun nan nan dòmi, nan dòmi l wè l ap bay timoun tete, enben, sa konn fè gwo dega. Pandan ke l wè l ap bay timoun nan tete nan dòmi, poutan, gen sa yo rele lè l wè l ansent, sa yo rele gwosès espirityèl. M raple m, nou jwenn ka sa, ou konnen moun nan konn wè swa vant li ap moute, poutan l pa ansent vre nan fizik lan, poutan espirityèlman, li ansent. Donk, sa w wè nan espirityèl la, l ap materyalize nan fizik la kanmenm. Enben, dèfwa moun nan konn pa gen timoun, epi l wè l ap pot timoun, l ap bay timoun tete. Donk, ou dwe rantre dan lapriyè, sezi yon epe, e tiye tout timoun ke w te genyen dans le monde invisible, oubyen tout ti espri sa yo, kòmsi ki te gen rapò avèk ou, ou konprann sa m di w lan, epi ou antre dans la prière pou w venk yo. Ou wè sa m di w lan? Epi pou brize tout, se pou di o non de Jezi, ke tout fwaye espirityèl brize, ke tout alyans ke m te fè ak yon espri, kèlkeswa espri ki te marye avè m, ke m te konsyan ou enkonsyan, mwen brize alyans sa o non de Jezi. Donk ou dwe pran otorite pou sa. Men se menm jan nou t ap eksplike sa, ou konn wè kòmsi pafwa, e moun nan depi l dòmi, gen moun pandan m ap pale la, depi l dòmi li wè ke, depi lè l fin wè kòmsi nan somèy la, epi li wè kòmsi l fin antre nan relasyon, kòmsi m ap pale pou moun ki marye, depi l leve w ap wè san koule sou li. Donk espri sa al fè yon dega nan li kanmenm. Ou konprann sa m di w lan? Donk sa vle di, nou di sa, donk ou dwe pran yon pozisyon paske gen maladi, anpil maladi ki pa vyen de Dye. Ou konprann? Gen anpil kis fibwòm ou wè k ap fè dega, yo pa soti nan Bondye, se yon advèsè, se yon ènmi. Tande, espri de nwi sa yo oubyen mari de nwi sa yo k ap fè dega konsa, anpil fwa, ban m di w, dyab pa renmen lòm e l p ap janm renmen lòm. Donk, anpil fwa, li opere nan lavi w nan yon fason ke w pa konnen. Pa bliye, Satan p ap janm parèt devan w tankou se yon gwo bèt a ke. Aprann pou l di l vin pran w oubyen l vin dèfè w pè. Donk, li gen yon fason ke l ka opere nan vi w. Menm jan kòmsi moun nan konn dòmi epi l wè, kòmsi chak kan l dòmi y ap vin bat li nan dòmi. M sonje gen yon ka n jwenn fi a paralize. Se yon kou li te pran nan dòmi. Men nou te priye avè l, li leve l mache. Donk, m jwenn yon moun avèk 14 an ak yon maladi. Hein? Se yon kalòt li te pran nan dòmi. Donk, sa vle di ke ènmi an gen yon fason ke l vin opere nan vi w. Donk, gen alyans ki fèt nan dòmi. Se pandan moun nan te dòmi, epi li wè yo vin abiye l an yon rad plizyè koulè. Sepandan, gen moun ki legliz sa rive wi nan feblès li epi demon posede li manifeste nan demen si Dye ve. Gen moun se nan dòmi an yo vin pote bag la ba li. Men fòk ou gen yon konesans de la parole de Dieu. Donk pou brize lyen sa yo. Lè w pran yon moun pa egzanp nan fanmi l, kòmsi te gen anpil moun ki te konn dans la sorcellerie, ki te konn nan mistik, epi espri sa yo, yo lye avèk fanmi an, kòmsi yo gen aksè sou kèlkeswa moun ki pral vin fèt. Donk, yon sèl bagay ki ka sove w, lefètke w vin an Kris. Donk, lòske w vin nan Kris, donk y ap kontinye swiv ou. Konprann? Y ap kontinye swiv ou, ke w pa ka gen anyen, ke w pa ka ekonomize, ke w pa ka fè anyen. Ou konprann sa m di w lan? Donk, kontinye fè dega nan lavi w. Gen de moun ki di, an l konvèti, m ap wè si l ap marye, si l ap ka fè pitit, m ap wè si l ap janm gen anyen, posede anyen. Donk, ou wè kòmsi, lefètke w antre legliz, sa pa vle di ke batay la fini. Donk, ou gen yon gè ke w dwe kontinye mennen. Paske gen de zespri ki p ap gade w konsa, gen de demon ki p ap gade sa konsa, donk ki ap swiv lavi w e ki deside fè yon dega. Enben, e nan lè sa a, mwen vini ankouraje w pou pran pozisyon pou, kòmsi pou lapriyè devan Bondye. E sitou w ap wè gen de moun nan dòmi li wè se, si moun nan se yon fi, li wè se yon fi parèy li ki vin rantre nan relasyon avè l. Donk ou ka wè li fè tout vi l, gason pa janm vin sou wout li. Ou konprann, se fi sèlman ki ka toujou apwoche l. E ou ka wè li ka menm rive yon moman li pa menm gen, li pa gen santiman pou yon gason ankò. Donk sa vle di, gen de zespri se nan dòmi ke yo opere. Konprann? Alyans lan pa fèt sèlman fèt nan je klè. Gen moun se de manyè konsyant lan, li dakò l al nan yon sen, li fè yon alyans, li siyen yon kontra. Men gen moun se nan dòmi sa fèt. E sa m ap pale a la se yon bagay ki fè raj anpil anndan legliz, se yon bagay k ap fè anpil dega. M swete ke Bondye beni w. WhatsApp nou se plus 509 36 56 52 47 e se plus 509 36 56 52 47. Nou se Apot Richelly, donk ale sou YouTube tape Apot Richelly w ap jwenn nou. Facebook se Pain de Vie TV e rantre an kontak avèk nou toutfwa ke ou wè sa yo ap fèt nan lavi w e n a konseye w, n a va priye avè w. Ke Bondye m nan beni w, ke Bondye kouvri w. Bondye avè w.